Kontrèman a sa anpil moun panse, moun ki toujou ap ri, moun ki manfouben, moun ki rilaks, pa egzan de yon seri de pwoblèm. Pa egzanp, maladi depresyon. Anpil moun panse ke yon moun ki toujou kontan, yon moun afè l ap byen mache, yon moun ki parèt pa gen pwoblèm, pa ka fè depresyon. Malerezman, l pa konsa. Ou wè depresyon, se menm jan avèk lagrip. Tout moun ka fè l. Nenpòt moun ka fè l a nenpòt ki moman. E menm jan avèk grip lan, gen de prekosyon ou kapab pran ki kapab ede w. Paske ou wè grip, ou mèt fè spò, ou pran vitamin, ou fè atansyon lè gen chanjman tanperati, sa pa anpeche ke l ka antre sou ou. Men si w te prepare, ou te ranfòse sistèm iminitè w, li p ap fese w atè menm jan avèk yon lòt moun ki pa pran ankenn prekosyon, ki pa pran ankenn medikaman. Donk lè bagay la antre sou li, li frape l atè, li mete l kouche. Depresyon an, mwen menm mwen pa psikològ, mwen pa ka di w tout bagay sou li. Men m ap pale w de moun mwen swiv, m ap pale w de tèt pa m, m ap pale w de kèk ti bagay ke m wè, ke m konprann e m vle pataje avè w. Paske jan m di w lan, menm jan nenpòt moun ka pran grip, sa ka rive nenpòt moun a yon moman nan lavi w, kote gen yon bagay ki twòp pou ou, epi mantal la di w konn yon bagay, m pa kapab ankò, m ap kite m ale. Epi sa w tande a, ou kòmanse pa enterese a anyen, ou kòmanse santi w tris, ou kòmanse santi yon seri de lide ap monte nan tèt ou, kote w ap santi ke w pa itil anyen, pito w pa t la, e fò ta di w deranje tout moun, etsetera. Epi se depresyon ap kòmanse. Paske gwo danje nan depresyon an, se lè w ap fè l, epi w pa menm rann ou kont menm ke se sa. Yon moun ki abitye ri anpil, li gen dwa kontinye ap ri, men kè a pa ladan l, pa gen jwa vrèman nan ri a. Yon moun k ap travay, k ap fonksyone, ou ka wè l vini, li sou espas li, kote l abitye travay, li regle tout sa l gen pou l regle. Men anndan l, se kòmsi gen yon limyè ki etenn. Enben, jan m te di w la, lè w wè se epidemi grip, si w pran yon ekip prekosyon, gen bagay ki kapab ede w pou grip la pa fese w atè menm jan. Jodi a m ap pale w de 2 ti teknik ki trè senp, ki kapab ede w e yo ede lè w wè moman depresyon an rive. Paske sèjousi, nou menm patikilyèman Ayisyen, n ap viv de bagay ki terib. Ou ann Ayiti, avèk ensekirite, avèk kalite vi, ou pa ka kontan a 100 pou 100. Nou menm, nou gen dwa deside, nou di ke ou konn yon bagay, m ap kenbe pozitivite mwen, si w se yon moun ki konn lapriyè, ou di w ap kanpe nan priyè w, w ap kanpe fèm nan sa w kwè, epi ou espere tout sa ap ede w. Enben, tout sa ap ede w vrèman, se menm jan, jan m di w la avèk grip la, lè w pran medikaman, lè w ranfòse sistèm iminitè w, enben, menm jan an tou, ou bezwen aprann ranfòse iminite mantal ou. Paske l ap ede w. Vle pa vle, depresyon ap file tout moun a nenpòt ki moman. Ou gen dwa pa ann Ayiti, men w tèlman ap panse a fanmi w ki dèyè a, zanmi w ki dèyè a, w ap gade kòman peyi w ap depafini, w ap gade kòman w ta gen dwa anvi al fè yon ti vakans, ou pa ka fè l. Sa fè w chagren. Ou gade pou w wè kòman moun parèy ou, moun ou konnen ap mouri mal, ap sibi de bagay, yo viktim de tout kalite bagay, pa gen jistis. Bon, nou p ap antre sou kòz yo, paske yo anpil. Men ou bezwen pwoteje mantal la. De ti bagay senp, pran nòt, paske yo ka itil ou, yo ka itil yon moun pa w, ou kapab ede yon moun konsa. Premye a, nou pale de li souvan, men m ajoute yon bagay avè l ki mache. Mwen menm mwen fè eksperyans lan, li mache. Fanm fòt nou wè la, fanm ki toujou ap ri a, se pa pwoblèm li pa konn genyen. Se pa deprime m pa konn deprime tou, oke? Se pa tankou m ta di w gen de lè m pa konn santi ke m ta bese lèbra tou. Men m te fè chwa paske m te aprann. E sa ede m. E mwen wè ke gen kèk moun li ede ke m akonpanye, mwen vin pataje l avè nou. Tanpri, pa gade l kòm yon bagay ki trè raz. Aprann pratike l, epi n a wè. Bon, de tout fason, sa pa koute nou anyen, nou p ap peye konsiltasyon. Oke? Jis eseye. Mwen pale nou souvan de gratitid. Lè w aprann mete nan yon balans kantite byen ou resevwa de lavi a. M di lavi a paske se pa tout moun ki kwè nan Bondye, gen moun ki pral di m a se chans etsetera. Bon, rele l jan w vle. Men lè w pran yon tan, ou kalkile, ou di kèt, men ki kote m sòti. E si w kapab, mete sa sou papye. Gade pou w wè nan tèl ane, nan tèl sitiyasyon done, Kòman w te sòti ladan l? Kòman bagay yo te vire pou ou? Si w ka la kounye a, se sòm yon seri de eksperyans ke w te fè, de eprèv ke w te pase, paske w konnen tout bagay la, jan filozofi a di, nul ne se connaît tant qu'il n'a pas souffert. Enben, gen ti soufrans ou pran nan lavi an, yo ka pa frape w fò tankou yon seri de lòt moun, men se soufrans pa w yo ye, se ou k konnen kòman yo antre sou ou. Pa gen soufrans ki raz, pa gen pwoblèm ki piti. Depi l pwoblèm, se yon bagay pou w retire, paske fò w rezoud li pou w ka kontinye viv e viv byen. Donk, lè w egzèse gratitid, sa ede w anpil pou w kapab wè ki cheminman ke w fè, ki kote w rive. Kòm nou te pale de gratitid deja, mwen ajoute sa ladan l, e sa vreman se yon kle li ye. Se yon kle. Ou wè depi w kòmanse santi w chagren twòp, ou santi w raz, kòmsi ou annuiye, lavi a pa enterese w, tout bagay vreman pa vle di w anyen nan yon moman, pi gwo bagay ou ka fè pou ede tèt ou, e l mache a 100 pou 100, se chèche yon koz pou w anbrase, chèche yon lòt moun pou w ede, nan mezi mwayen w. M pa di w se kòb pou w bay, m pa di w se yon byen ou blije retire nan sa w posede pou w lonje bay moun nan, no! Ou gen dwa jis akòde l tan. Ou gen dwa pran tan pou w koute l. Men, m pa pale w ke ou pral antre nan mizè moun nan avè l, tankou m ta di w nou de a pral plonje ansanm nan. M ap pale w de yon moun ki gen bezwen reyèl e pou wè k ap chèche èd vrèman. Epi kounye a w di konnen yon bagay, m ap akòde w 5 minit pa jou, oubyen 10 minit chak 2 jou, oubyen 30 minit yon fwa pa semèn. Bay tan. Sa se si se yon moun ki bezwen pale, ki bezwen yon moun pou koute l, ki bezwen yon zepòl. Men menm jan an tou, si w kapab, ou kapab deplase epi ale kote gen de moun ki demini. Ey, yon ti tan ou pase, li gen dwa se nan òfelina, li gen dwa se nan lopital, li gen dwa se nan yon sant oubyen nan yon azil. Eksperyans mwen di m, paske m fè l, li mache. Paske lè w jwenn yon moun ki gen plis bezwen ijan, e pa ke ou menm ou pa genyen non, men pa moun nan gen dwa tèlman ijan ou wè, ey, fò w ba l èd la, fò w kanpe avè l. Li mache, mesye dam. Eseye l. Gen de fwa, ou deprime, menm ou menm ou pa ka jwenn kòz la non. Paske ou ka pa vle kwè l. Gen de fwa afè w tèlman ap mache byen, ou pa gen yon ti nòt diskòdant, epi sa w tande a, ey, ou wè sa? Gen de gran aktè, gen de gran nèg, gen de moun ki an pafèt sante, epi ou tande yo deprime, genyen ka rive menm swiside, genyen ka rive poze dè aksyon kòmsi m ta di w vrèman avèk anpil raj. Men lefèt ke w pran tan ou tounen vè lòt moun ki gen bezwen, e tankou m ta di w met pa w la de kote, ou di ban m okipe yon lòt moun. Se yon prensip li ye nan linivè. Ou simen bonte sa a, l ap retounen vin jwenn ou sou yon fòm oubyen sou yon lòt. Eseye l, jan m di w la l pa koute w anyen. Kèlkeswa lè w santi sa pa bon pou ou, ou gen dwa di bon w konnen yon bagay, m pa gen anpil tan akoz de travay mwen, oubyen bon m pa anvi al kote moun malad, sa pral deprime m plis. Ou gen dwa chwazi. Ann di pa egzanp, ou di ban m netwaye plaka m. Epi w ap netwaye, ou di o, ban m bay rad sa non, ban m bay chemiz sa non. Ou pliye, ou fè de pakè, epi ou di bon, menm si mwen menm mwen pa pral dirèkteman kote moun yo ye a, ban m fè pakè pou m bay yon kote ki ka ap ede moun ki nan nesesite. Men se yon èd li ye. Èske w konprann? Donk ou ka chèche pou wè ou menm, nan mezi tan w, nan mezi mwayen w, kòman w kapab fè pou w tounen vè yon lòt. Sa ede anpil, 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 a 100 pou 100, kèlkeswa kriz depresyon, kriz deprim nan, retire lide w sou ou menm, sou sa w ap travèse a, ale ede yon lòt moun, ale ede yon enstitisyon, e w ap wè diferans lan. Sa se 1. Dezyèm bagay, trè enpòtan. Anpil fwa moun fè depresyon, ou chagren, oubyen anpil fwa ou dekouraje e akoz atitid lòt moun anvè w. E sa rive anpil, pa egzanp, sou moun ki trè branche sou rezo, les réseaux sociaux, kote moun pa fè w kado ditou. Ou gen dwa poste ti afè w byen trankilman, epi gon ekip vèmin, gon ekip bèt nwizib ki vini anba pòs ou, epi ki ekri de bagay ki mechan, san yo pa chèche konprann kisa k te motive w ki fè w te ekri yon bagay, kisa w t ap chèche kòm repons. Yo pa bezwen konnen, paske yo la, yo frape. E ou konnen, se bagay ki pi fasil, se kritik, se bagay ki pi fasil, se mechanste. Enben, ou konnen, tout bagay ka rive. Tout moun pa ka sou menm longè dond avè w, tout moun pa ka gen menm edikasyon avè w, ni moun yo pa li kè w, yo pa konn poukisa w motive pa yon bagay. E menm jan an tou, Ou gen dwa poze yon aksyon ki vrèman pa bon, men ou gen dwa jwenn yon moun ki gen ase konpreyansyon, ki rele w akote, ki ekri w nan DM ou, ki di w, m pa kwè se sa w te vle di non, paske men, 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 oubyen si w te konprann petèt se pa sa. Men, gen de moun ki pa fè sa. Yo just monte sou ou, tankou m ta di w se nan lakou yo, nan jaden yo, epi y antre, epi y ap pouse pyon, y ap di w nenpòt ki bagay. Epi ou menm ou tris, sa w tande a w mande mouri. Oubyen gen dwa tou, se yon malantandi ki rive w. Anpil jèn fi pran nan pyèj la, bon petèt jèn gason tou m pa konnen, nan voye foto pa egzanp nude, epi sa w tande a, e nude, e konsa bagay la rele, bon mwen, kòm m pa ka fè l, bon m pa konn non li, bon toutouni, oke, li bay mennaj ou epi yon lòt pran l, li lage l sou rezo, moun nan nan zen, Li santi se tèt li li ta touye. Anpil fwa sa rive. Gen yon rezon, gen yon bagay kèlkonk oubyen se yon zoklo ou pran, oubyen se yon malonèt ou pran nan men yon fanmi. Bon, anpil moun k ap rantre sèjousi pa egzanp, e kite kay yo. Malgre gen ensekirite wi, men yo chanje dè, yo chanje de anbyans, yo chanje danviwònman. Yo ka deprime fasilman paske lavi a pa menm ankò pou ou. Se yon rekòmansman li ye. Epi ou poko ka al travay, oubyen si w pral travay, li difisil, jan w te konn fonksyone, se pa konsa w fonksyone, ou te gen kay ou, kounye a w vin nan yon bout chanm, gen anpil pwoblèm. Se pwoblèm yo ye, yo difisil pou jere, men yo pa enposib. Lè w resevwa imilyasyon, lè w resevwa de kòmantè negatif, lè bagay k ap vini yo pa bon pou ou, ou konn sa pou w fè? Di mantal ou, mwen se latè, ou wè atè a, sòl la, Menm tè sa w ap mache sou li, menm tè sa ou plante ladan l, menm tè sa k ap ba w manje, k ap ba w flè, se ladan l ou bati kay ou, se sou li w kanpe. Imajine latè, ki kantite mizè nou fè l pase. Nou krache sou li, nou vide fatra, nou pipi, nou tata, tè a pran tout imilyasyon. Kisa w wè l fè? Li toujou ap pwodui pou nou. Tout imilyasyon li resevwa, l fè l sèvi fimye. Epi sa l fè ankò? Enben, li ba w fwi, li ba w plant. Enben, imajine tèt ou, ou se latè. Sa ka rive gen de lè w pa sou sa. Paske menm tè sa a, gen de fwa w plante yon bagay ladan l, bagay la pa ka leve. Ou mèt fè sa w vle, teren an di l p ap bay anyen. Men menm tè sa a tou, li bay manje, li bay flè, li kite nou kanpe sou li. Menm lè l fin tranble, l fè dega, men, apre sa, tout bagay fò repran plas yo, paske tè a, se li k ap bay lavi. Enben, se yon gwo egzèsis sa ye, pou imajine ke ou menm, w ap fè tankou tè a. Tout sa k vini, ey, yo vini. Imajine w si tè a t ap fè kòlè chak bagay li resevwa. Ou lage yon fatra la, epi hap li ouvè, li ranmase w tou. Hein? Non, li pa fè l konsa. Enben, ou menm tou, fè tankou tè a. Ba w de teknik. Tout bagay ki vini negatif, sèvi avè yo kòm fimye, grandi. Oke? Yon moun fè yon kòmantè ki mechan, si w wè vre ou pa ka pran l, enben, lè yon lapli tonbe ou pa wè, dlo ale avèk yon ekip bagay nan tè a. Enben, menm jan an tou, ou menm, ou gen dwa efase kòmantè sa a, ou gen dwa bloke moun sa a. Men pa kite moun nan rive sou ou pou l chanje nati w. Se enpòtan. Pa kite yon moun fè w vin mechan, pa kite yon moun fè ke w vin di, ou vin amè. Non. Transfòme sa l ba ou a. Fè yon bon bagay avè l. Travay sou ou pou w vin pi fò. Paske pa bliye, lè w pran yon desizyon ki radikal, ou di ou pap kanpe ankò la, ou pap rete sou latè ankò, oubyen w ap kite kote w ye a. Ou pa konn aprè ki sa k ka vini. Paske se sou latè w ye, se viv w ap viv, oubyen si w chwazi mouri tou, bon, ou pa konnen èske se te pi bon solisyon an. Pandansetan, pandan w ap viv la, tèlman gen bagay ou ka regle, tèlman gen bagay ou ka reyalize. Ann viv pito, epi ann gade pou n wè nan viv n ap viv la, kòman nou ka punch, kòman nou kapab batay avèk lavi a, kòman nou kapab apresye sa k vini, kòman nou kapab resevwa sa k vini, jere yo pou nou menm, nou kapab toujou pi fò, pou nou kapab avanse, paske lapè despri nou, se nan men nou li ye, se sou kont nou li ye, li pa sou kont pèsonn, li pa sou kont evènman yo, men se chwa ke nou fè. Non sèlman pou nou manifeste gratitid pou bon bagay, pou nou ede yon lòt, pou nou kanpe avèk yon lòt, chwazi yon kòz pou nou kapab wè rezon ke n ap viv, epi sitou aprann de tout sa nou resevwa, transfòme yo pou nou menm nou kapab toujou pi fò, pou nou kapab kontinye avanse. Paske ou mèt tande tout bagay, gen de jou sa pa bon.